Bonjour, bonsoir tout le monde. Sa pral depan de lè n ap gade videyo a. Non pa mwen se Dayana, mwen se yon aktris ki jwe nan Ma Sœur Jumelle. Alò nou vin jis jodi an pou n fè w konnen ke videyo a pral, nouvo epizòd lan pral sòti demen si Dieu veut. Alò pa bliye abòne avèk chanèl la, sou ou ka tyeke sou Ma Sœur Jumelle ou di mwens w ale sou Roud Production. Roud la ekri ROUDD epi Production. Just pa bliye abòne avèk, ou di abòne a deja, mwen di l twòp men gen lòt moun k ap gade, just di mwen subscribe. Oh, that means ou pa ka di sa tou an anglè? Ou sòt monchè. Ok Daya, nou pral anglè, ok. Se bon. Ok. Thank you, Diane. Pa bliye guys, abòne avèk, pa, ok. Dakò, pa bliye abòne avèk chanèl la, menm si Diane pa vle m di abòne a, men kanmenm mwen di abòne paske m konnen gen plizyè tip de moun k ap tande. Alò, li fèk vini, si men l pale anglè a pi byen pase m, se pa grav. Alò, abòne avèk chanèl la sou Wood Production, pa bliye, san sipò w konnen nou p ap ka avanse. Nou konte sou e mèsi deja pou tout moun ki ede nou, ki sipòte nou, ki deja abòne avèk chanèl la, ki toujou gade videyo a, ki toujou kòmante de feyton an, sa fè nou vrèman plezi. Alò, pase yon bon moman, n ap retounen, pa bliye subscribe, pa bliye abòne. Bye bye. Oh. Mwen t ap di anyen non. DX, Diana genlè tande sa m t ap di a wi, genlè tande sa m di w la wi. Ban m al dòmi tande. Diana vini, Ana degaje nou. Baby? Baby? Ki mizik sa w ap tande la? Cheri, ann antre n al kouche anndan. Non, m bon la, mwen. Cheri, ann al kouche anndan nou pou n ka fè ti pale. M bon la, m bon la. Please. Ann al kouche anndan, ann al kouche. Non, m bon. M bon kote m ye. Cheri, ou pa ka kouche kote w ye a. Sa m gen m pa kouche kote m ye a? Ann ale pou n al pale plis. W ap bwè, ou sou, w ap tande kounye a poukisa w te marye. Cheri, bagay la pa ka fèt konsa. Fò w ka konprann mwen, baby. Gen tèt m ap fè m pa la, m pa sou pale. M pa sou pale, m pa sou pale. Baby, se pale pou pale wi, pou tèt fè mal la ka. Sa vle di, ou regrèt ou te marye avè m? Bon, ou pa ta regrèt ou menm? An, ou regrèt ou te marye avè m? Non. Kounye a, lò, sa k ap pase nan tèt ou la? Ou regrèt ou te marye avè m? E poutèt sa w tande mizik sa yo? Poutèt sa m tande l menm, wi. Mesye, konbyen fwa pou m di w bagay sa k pase la m pa konn anyen ladan l? Non, ou pa konn anyen ladan l, mwen menm ki konnen. Cheri, ann al kouche. Non, m bon kote m ye a, e pa m kouche. Baby, m p ap kite w kouche la, nou pa abitye dòmi la. Se pa yon bòn choz li ye. Ou konnen lè de moun marye, anvan nou konnen, nou toujou priye anvan nou dòmi. Sa w ap fè la, l pa fè sans. E w ap bay Satan kote pou l antre. Ann al kouche, nou diskite sa k pase a. Epi tou pou n fin ak tout bagay, baby. Mwen di w mwen pa sou pale la, m pa sou pale. Timoun yo pral gade jan w ap dòmi, m ap dòmi, m ap dòmi, w ap dòmi yon kote, m ap dòmi yon kote. Li pa fè sans, baby. Ann ale. Please, ann fè sa pou timoun yo. M bon kote m ye a mwen. Baby, ann al kouche. M bon kote m ye a, m di w. Ann al kouche, baby, ann ale. Non, m bon, m bon. Ann ale non, baby. Eskize m pou sa k pase a. M pa konn anyen nan sa k pase a, baby. Ann al kouche. Ou mèt ale, m ap vini. Baby, ann ale non. Dòmi ap pran w la, m p ap ka kite w la, ann al kouche. Ou mèt ale, m ap vini, m di w. Ann al kouche, ann ale. Ann ale. ale. Poukisa w ap fè sa? Kòm si w mèt ale m ap vini. Baby, m ap kouche ansanm avè w aswè a, paske bagay ou dòmi yon kote, m dòmi yon kote, sa se pa. Kòman w ap kouche ansanm avè m nan? Mwen m ap dòmi la ansanm avè w. Ki bagay ou m ap dòmi la? Pa gen plas pou dòmi la. M ap dòmi la. Depi w dòmi la, m ap ka dòmi la tou. Si w pa vle m dòmi la, nou pral nan chanm nan pou n al dòmi. Gen de pwoblèm, mesye. Sa pa fè sans. Oh oh. Ou pa al dòmi kote ou te ye avan yè a? An? E kòm di w pa gen plas pou ou la? Ki kote m te ye avan yè, baby? Se ou menm ki konnen. Konbyen fwa pou m di w konsa ke se travay m t al travay? Konbyen fwa pou m di w sa? Kisa w vle m fè? Konbyen travay ou t al travay la? Bagay konsa. Enben, e lè w vle dòmi, ou mèt dòmi. Ou mèt dòmi. E pa lè w vle dòmi, kite m anrepo, wi, kite m anrepo. Kite m anrepo. Depi m bezwen antre m vin kouche. Kouche kote w te ye a m ap dòmi. Pa anmerde m. Kòman sa w ap dòmi pa anmerde la baby? Sa sa vle di? Cheri ouvri pòt la. M ap ouvri pòt la. Al kote w te ye avan yè a. Ki kote m te ye avan yè cheri? M pa di w konsa. M te ebyen se travay m t al travay. Poukisa w ap fè sa? Egare m ye mwen. Travay w al travay. Baby ouvri pòt la pou mwen non. Kòman m ouvri pòt la pou ou a? Cheri, sa w vle, sa w vle fè la? Kite m anrepo, al kote w te ye avan yè a. Ou pa al kote w te ye avan yè a. Travay m t al travay, poukisa w ap fè sa? Travay ou te al travay? Baby ouvri pòt la pou mwen, m p ap dòmi deyò a. Kite mele m, ou pa vle dòmi deyò a, al kote w te ye avan yè a. Pa anmerde m. Baby, si w pa ouvri pòt la, m p ap kite w dòmi, m ap frape jiskaske w leve w vin ouvè l. Ou mèt frape paske m p ap leve. Dòmi. Diana! Diana! Diana, a m ap mande w fè pòt koko, di Excel pa ouvri pòt la ba ou. Ban m di w yon bagay, e ou menm ki egare. Wa voye m pale avèk Diex, Diex tout sa w wè k ap fèt la la se yon plan l ye. Diex di konsa ke, l ap pale avè m bouch li chape wi, li di konsa ke sa l ap fè a la e paske l bezwen demare pye l avè w. Bagay maryaj sa pa ka ret ladan ankò. Diex gen fanm ni, Diex di li gen fanm. Lè l wè m sezi, lè l di bagay sa, li chanje pawòl la sou mwen. Men li te gentan di li Bondye k ap fè l pale. Ou sonje m te di w lè w al travay, Diex, sa pou Diex nan fè anndan la a, ou pa t vle kwè m? Menm nan pakin lat la deyò a, sa Diex ap regle, pa bagay piti yo ye non. Diana, ou panse w ou gen mari la toujou menm? Ou panse w gen mari la toujou? Se plan Diex fè menm. Diex di sa m pa kwè. Ou pa kwè nan sa m di a? Ou kwè nan Diex, ou pa kwè. Diana, kale je w tande, mwen, ou wè mwen menm sa fè gen de bagay m pa chwazi di w m pa vle zen pou yo pa di mwen m ki kraze fwaye a. Men bagay lan fè m mal, li fè m, ou konnen mwen menm m pa jwe, gen de bagay m te ka pase w dèyè, m pale avèk Diex, m manje Diex pou ou. Pa fè sa, pa rive jiske. Men, m tèlman wè w renmen mari w, m pa vle antre nan sèl de bagay pou yo pa di mwen m ki kraze fwaye. On sèl bagay, kale je w. Kale je w, kale je w. Diex gen fanm, Diex menm a bouch li di m konsa l gen fanm ni, ok? Li di m li gen fanm ni. M pa t vle di w sa paske m konn sa t ap fè w mal, men sè m wi gen de bagay m pa santi m pa ka kenbe, bagay la tèlman fè mal, m santi tèt m ap eklate, m oblije di w li. Wi, se sa l di m. Se sa l di m. On sèl bagay Diana, pa janm site non m ak Diex. Paske e vant li mal bat ki fè l di m pawòl sa yo. Pa janm di Diex konsi m te di w bagay sa yo. Tande sa m di w lan? Ou konnen se yon sè ke m renmen anpil, anpil, m pa ka wè w ap soufri. Men se bagay mari e fanm, m pa ka foure kò m ladan yo, sa k fè gen de bagay m chwazi di w yon pati, m pa di w tout bagay. Paske gen de bagay si w ta konnen yo, ou t ap jis pran rad ou leve w ale. Sèl sa m te ka di w, jan m te di w li dènyèman, DX gen fanm ni ou menm chache yon moun. Chache yon nèg nan vi w tou. DX wi k ap fè tout bagay sa yo Dayana. Sinon, w ap regrèt. Ah, ou toujou ap fè m la moral. Kote moral la ap mennen w la? Jan w ap soufri la, mwen menm wè m ap soufri konsa? Kote moral sa ap mennen w la? Enben ok manman, de tout fason kontinye al kriye dèyè pòt la pou DX pa ouvri pou kontinye kriye, fè ti sina epi mwen menm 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 nan, w a vin plenyen ban mwen. M al kouche, de tout fason sa w ap di a m pa tande w. Enben ok, enben ok. Mwen m al dòmi mwen menm, ok, m al dòmi. Men kouche tou wi, bòn nwi. M al dòmi. W ap pale gare a, l ap vin di lilililili. W ap konn jòj. Mwen menm la pou m pa t la, e pa pou t al chèche m lakay mwen pou al konnen. Fò esè pou l tèt anba w frekan twòp Dayana. Frekan twòp an pwopòz madanm sesi ou posede agoch ou posede adwat, e vre. Konn jòj, gentan m kouche m dòmi, a ou menm rete devan pòt la, kriye nan pye nèg. Dòmi, dòmi. Gwo mizik la. Yon kretyen dwe nouri e non sèlman kò fizik la, men espirityèlman li dwe nouri osi. Paske la Bible me dit, la foi vient de ce qu'on entend. Kò fizik la. Yon kretyen dwe nouri e non sèlman kò fizik la, men espirityèlman li dwe nouri osi. Paske la Bible me dit, la foi vient de ce qu'on entend. Oh, vi wi. Hello? M anfòm Vi, kòman w ye? Kòman kò a ye? M anfòm cheri doudou, mezanmi ou pa janm rele m sister. Ou konnen nou pa gen telefòn, nou pa nan pil aksè konsa. Ya ou tap di m sa, ki mirak ou ye ki te w rele m la nan lè sa ya? Ah e rele m rele w pou m di w konsa m prèske vini la. Oh my gosh, kilè w ap vin la cheri? Jan m anvi wè w. Ok, nan jou yo la m ap vini wi. Fò w vini vi yon sovè pral ye pou mwen la pitit, l ap vrèman bon, l ap vrèman bon, m vrèman gen pwoblèm la m bezwen. Pitit m pa kwè w ka pale pawòl sa, kòman w ye menm cheri? Kilè w ap vini menm? Fè m konnen non. M ap vini mèkredi si Dye ve. Oh waw, mèkredi, men kiyès ki pral chèche m? M ap pral dèyè pòt la wi. E ou pou vin pran m menm. Mezanmi m pa ka tann, m pa ka tann, m pa ka tann, m pa ka tann, m pa ka tann pitit yon soulajman ou pral ye pou mwen la ma chérie. Ah m sonje w anpil tou chérie, m sonje w, m sonje w, m sonje w, m sonje w anpil. Ou pa bezwen di, men lesansyèl, lesansyèl tout bagay pase byen, ou gentan gradye tout bagay, w ap vin mèkredi. Men wi, m ap gradye yon jou anvan m ap rantre a. Oh, w ap gradye nan madi epi w ap vin mèkredi. Wi. Oh, fò voye ki lè menm, a ki lè w ap rantre? Paske fò m ta konnen pou m al chèche w si m ap pral pou ou. Bon, m ap vini nan zòn depi l fè inè, dezè yo, vòl la sipoze rive. Oh, enteresan ma chérie. Wi, pa gen pwoblèm, m ap vini m pral chèche w. Cheri, m sonje w anpil, m pa ka tann pou m wè w. M pa ka tann tou non cheri a, m vrèman pa ka tann pou m wè w, oh my gosh, mercredi 1 heure pa gen pwoblèm cheri, m ap vin chèche w, m sonje w wi, m sonje w anpil. Ak kiyès wap pale la? Lè konsa wap pale avè nèg ou ankò? Ou pa menm mande m ak kiyès map pale ou di nèg mwen. Ou sonje li? Oh my gosh. Ou pale ou pa menm mande m. Tande, rete kote ou ye a tande, rete kote ou ye a. Ou wè si ou vin anmède m ankò map vide kal la ba ou. Rete kote ou ye a m di ou, rete kote ou ye a.